Sa pwopriyete antite sa ap fè deyò ki pa nan rapò ansanm mòd oubyen defile a antanke mannken antite a, this is not got nothing to do with me. Sa pa gen koneksyon avè m. Ou la, tout moun sou TikTok yo. Jan nou di a, tapote, frape ekran pou mwen. Frape ekran. Let's go fellas. Alright? So, John, pou mwen menm, m ap pran pou atis yo, like, atis ki te konn ap fonksyone ansanm avèk misye, atis ki te gen endorsement deal ansanm avèk misye, bagay sa yo pa konsène atis sa yo, man. Deal atis sa yo rete atis la, man. So, pa gen rapò, man, otomatikman, misye fotif nan bagay ki gen rapò avè m antanke atis ki gen on endorsement deal ansanm avèk John's Connection. Anpil moun, mwen, anpil moun ap repwoche Tony Mix, Shabba, Roberto, tout moun nèt. Hey, nah, man, it's not gonna work. It's not gonna work like that because si nèg sa yo te gen yon deal, yo te gen yon deal ansanm avèk antite a, yon endorsement deal. Ou konprann? So, si w al sou TikTok lan la, w al wè tout blogè poste. Yeah, sa e misye. Sa e misye, sa e aktivite misye andeyò de relasyon mwen genyen ansanm avèk biznis misye a. Pa bliye, biznis lan se yon antite, misye se yon bagay apa ki se yon pèsonèl ki detache de antite misye a. So, mwen menm, lè m ap di l, mwen di l avèk antite a, m ap pale de atis yo. So now, kounye a ann gade relasyon moun a moun. Swadizan, si n ap pran mindset ameriken an, nèg ki real, stuff like that. But nan kominote ayisyen an, man, li pa konsa, man. Depi moun nan gen yon pwoblèm, nou detache nou de moun nan. Nou pa ret sou moun nan ankò, paske ayisyen pè lapolis. E sitou nan peyi ameriken, man, peyi Etazini, ayisyen pè blan. Let's go. Kisa l ye? M ka fè yon ti brèf la. Sonje te gen yon epòk. HMI la toujou gen bòs, man. Te gen yon epòk, bòs ap mennen, la familia, ou konprann, bòs ap mennen. Men lè bòs yo nan pwoblèm, ou pa janm wè atis yo k ap di entèl entèl, free entèl entèl, ou konprann? Yo, free entèl entèl. But men Ozetazini, w ap, nan rap la, w ap tande atis yo toujou ap screaming free entèl entèl, free this, free that, liberasyon entèl entèl, liberasyon entèl. Dènyèman la, suivez mon regard, gon gwo politisyen ayisyen, like, ki locked up la, but gen anpil atis ki te konn ap site non atis e politisyen sa, man. But kote w tande nèg sa yo site non politisyen sa ankò? Alright. So, e menm jan nan ka John's Connection nan. Misye behind bars right now, but how many people you heard that say like free John's Connection? But men misye te gen anpil rapò avèk de seri de nèg. Apa de kèk nèg mwen k poste nèg sa yo ki gen mindset bon, ameriken an, black ameriken an, m wè gen yon dripper ki te konn poste pou misye, ki te konn defile pou misye ki rele Lò, DJ Lòbèy. M wè Gino Barbum ki toujou bay misye love la malgre l nan sitiyasyon li ye a. So, those are the real nigga move pou mwen menm. Men, on nèg ka toujou zanmi on nèg, men jan nèg la fè kòb li, jan nèg la ap vire, li pa biznis mwen. Sitou m pa vire a nèg la. On nèg ka patnè w, li patnè w de lwen, yo, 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 sa k gen la, poze, poze, li yo nan telefòn nan, sa w ap fè la, poze, poze, chill. Ou pral nan fèt sa, yeah, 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 ebyen n ap wè anndan. Nèg la nan VIP pa l, m nan VIP pa m, and then, and then, epi lè n kwaze bèl love. Men sa pa vle di, man, hey, sa nèg la ap fè piti, man, m otomatikman involve ladan. Alright? So, gen kèk atis ki te konn ap deal ansanm avèk antite a, paske se de moun diferan. John's Collection nan se yon bagay, yon antite, vi pèsonèl misye, ki se mèt biznis lan, se yon lòt antite. But hey, m wè lòbèy bay misye love la, man. Lòbèy bay yon drip, li met rad sou misye, epi li bagay. But men m ap tande, m te tande Topson tou k ap pale, yo te videyo Topson nan montre m. Pou mwen menm, Topson se pa le moman, man. This is not the right time. Misye te lin li men, e te lin ou, ou bay misye konsèy, misye pa follow konsèy la, kòm ou di se ti frè, but as a big boy, alright, but this is what you wanna do, alright, go ahead, go do it, but this is the consequence come with it. E sa w vle fè, ok, pa gen pwoblèm. Men gen konsekans ki vin ansanm avè yo. Ou montre misye konsekans lan, and then si misye still vle fè l piti, man, alright, good for you. M pa bezwen di w anyen ankò, paske ou te fè chwa w. But e pa le moman pou w ap monte sou rezo sosyo a, w ap di, man, nèg monte tèt nèg la, this li that, li this li that. Nah, bro, it's not the right time. So,